Radio. Yeah, bonswa tout moun. Pa bliye non mwen se DJ Kadi Mix, ou nan DJ Kadi Vibration. Chak mèkredi, chak dimanch, e n ap di tout moun ede nou pataje, share live la tout kote nan tout gwoup. E kounye a nou pral pase yon bon moman ansanm. Nou la until 10 è. Konprann sa m di w la? E n ap big up tout moun, tout moun nan ki la. Anpil respè pou nou. Mwen renmen nou anpil. Konprann, nou konn prensip la deja. Pataje, share live la. Nou gen kòm guest nou aswè a Didi from CCE. Ok. So nou pral gen chans pou nou pale avèk Didi nan studio a. E nou gen kèlke, gen CCE, CCE nan kay la, Didi. Youn nan manm CCE k ap la nan kay la avè nou. Ki deja la live, ok. So m di tout moun mèsi, tout moun ki deja share live la. Mwen m gentan prèske gen 200 share la. So m kontan anpil. Sa fè m plezi. Chak lè m wè n ap share live la konsa. Konprann? Pa bliye nou gen avèk nou Didi, Didi kòman w ye, n salye w. Ou konprann sa, se yon plezi pou nou gen w la nan kay la avèk nou. Yeah, I mean, DJ Kadi, m ap salye ou menm, m ap salye tout moun k ap gade nou. On gwo chapo ba pou ou pou travay sa w fè nan HMI la. Epi tou, especially Tampa, yo sipoze bay respè a, e pa lè w mouri pou y ap ba w respè a. Ou konprann? Yes, mwen apresye w Didi, m apresye w paske w vin la, m konnen depi w vin la, gen bagay ki cho. Ah frè m gen anpil bagay ki cho man, nou gen bagay nan men nou, anpil pale anpil, ou konprann e sa fè nou vin nan Sik Radio pou n lage bagay yo. Yes, mezanmi pa bliye n ap gade Didi la, se ti frè m, ti frè pa m, ou konprann sa m di w la, ou konprann ki gen yon label, sa vle di ou menm ki reskonsab pou label sa, se ou menm ki, kisa w fè, kisa w ye nan label la, kòm m konnen gen anpil member. Label la, m se yon CEO nan label la, ou konprann, anpil travay, m gen anpil reskonsablite nan label la, ou konprann, nou gen plizyè member, nou gen 3 member nan label la. So sa vle di, Didi, lè bagay yo te kòmanse, lè label la te fèk kòmanse, m te la, m te prezan de tout bagay, e m te gade, m te wè gen anpil, anpil moun ki te la nan kòmansman an, but kounye a m ap gade m wè lòt new vizaj ki la. Sa k pase? M ap byen di w, Kadi, lè w fenk kòmanse, man, e pa tout moun ou kòmanse k ap fini avè w. Nan wout success la, man, ou konprann, lè w avèk moun nan, gen dwa nan yon bis, ou konnen a chak kote moun nan rive, l gen dwa kanpe sa e destinasyon l, ou konprann, nan wout w ap rive a, e pa tout moun k ap rive avè w menn. But, nou toujou kenbe la, n ap travay di, epi anpil moun ta vle n bay vag, but nou p ap bay vag. Yes. Kounye a m ap gade m wè gon gwo push dèyè Snazzy, e Snazzy tout bagay nèt Snazzy, everywhere we go Snazzy, Snazzy. So, sa k pase? Kòman w te fè rankontre avèk Snazzy? Snazzy, m rankontre avèk Snazzy sou Instagram. Jiska no jou m poko kwaze avèk Snazzy on jou, ou konprann, but m kwaze avèk misye sou Instagram, premye fwa l ekri m, m reponn, epi tou m mande misye kijan m ka ede l. Misye di m se yon jèn atis ki bezwen ankadreman. Epi ou konnen Close Circle e sèl Le Jazzy ki te fè rap kreyòl anba Close Circle. Epi nou menm nou te plis branche sou bagay ameriken, hip hop. Ou konprann? But lè m wè piti a voye de twa mizik pou mwen, m di ah bon, ou gen talan. Ou konprann? M ka travay avè w. Ou konprann? Pran pasyans epi tou. M kwaze avèk misye, sa pral fè 1 an de sela depi n kwaze. Kote Snazzy te ye kounye a, nou ba l on bèl level kote misye ap agrandi, l ap fè wout li nan HMI la. Yes, n ap gade Snazzy fè plizyè mizik, ou konprann sa m di w la. Nou tande yo e nou wè kòman sa ye. E èske w satisfè de Snazzy? A, m p ap ba w manti man, piti a, m se yon gwo fanatik de Snazzy, ou konprann. Mizik misye rive sou mwen. Tout mizik misye rive, ou konprann, misye pote bon mesaj nan mizik li, misye pa yon tip de rapè k ap di betiz nan mizik li, misye kenbe sa clean, bagay radyo ka jwe, tele ka jwe, timoun fanatik Snazzy, granmoun fanatik Snazzy, ou konprann, anpil bèl feedback, ou konprann. Sa vle di, tout moun ka tande mizik misye. Alèz. Sa vle di, misye fè tout kòm atis la ba la, yo menm ki reprezante de yon videyo ki fèk soti. Konprann sa m di w la? Kòman videyo sa rele? Videyo a rele Travay Satan. Ou konprann? Yon videyo kote misye ap pale ak Granmèt la nan yon sans ki trè di. But, e pa tout moun ki t ap fè l, but tout sa misye di yo se reyalite. Ou konprann? Yeah. Yes, sa n ap fè la, nou pral fè yon ti tande mizik la epi sa n ap retounen. E n ap di tout moun nou very sorry paske nan kòmansman son pa t sòti, pa t sòti menm, pyès moun pa t ka tande sa k ap fèt la. But, nou p ap pèdi anyen, ou konprann sa m di w la, sanse rekòmanse a zewo. Ou konprann? Travay sa tande Snazzy e nou gen reprezantan Snazzy la, Didi the Don from CCE ki la live nan CK Radio, Tampa, Florida. E n ap di tout moun big up e n ap remèsye Nia e n ap remèsye Meldy depi Atlanta ki te rele nou nan telefòn ki fè n konnen sa vle di son an pa soti. Sa vle di m t ap jwe yon videyo, lè videyo a fin jwe, m te mete tout volim anba. Lè m fini jwe, mwen pa monte volim yo back. Ok, nou pral fè w viv videyo sa, apre sa, n a pral pale plis de li, fò w tande videyo a paske Didi la e pou videyo sa. Alèz, epi tou pa bliye bay kòmantè nan Facebook, YouTube, ou konprann? Fè di n sa n panse de mizik la, e pa just chita ap gade epi n pa pale. Yes. M pral fè w tande mizik la epi sa n ap retounen pou plis kòmantè de mizik sa. Yeah Oh oh Snazzy Gloseco ENT Travay Satan. Saint Records. Lenny the Chris on the track, on the track, on the track. Please God wa padone m koz sa m vin fè a pa devwa m. Konnen w ka okipe men m ta swete w vin tande vwa m papa. Twòp diferans ant boujwa ak malerèz. Se vre w gen pisans men gen de chwa w fè ki movèz. Lè w te di w t ap tounen m te gentan konnen se poto. Ou fè n ap adore w pandan n pa wè w menm nan foto. Ou vin pwouve nou se lachte ki koz ou te mouri pou nou. Paske pou sa mwen m ap viv la kòmsi w pa t egziste pou nou. M vin la m vin pou n pale m pa vle w panse m vin ofanse w lòd. Ou se papa m, m pa t ap janm ka vin pase w lòd. Pouki nan prezans ou gon pakèt bon nanm ki pèdi. Sa k te gen enpòtans ou pran yo, ou gen kè di. Nou bezwen opòtinite, poukisa w kite n mouri jèn? Nou pa janm jwenn repons malgre pou ou chak jou n fè jèn. Si m te ka rive nan syèl gen kèk kadav m t ap chanje. Twòp inosan pèdi men kilè sa ap chanje? Poukisa w pran langi chat ou chwazi kite mazora? Nou bezwen Divalye ou mèt pran Jovenel sou pouvwa. Nou bezwen G-Bobby yon lidè tankou Don Kato. Nou bezwen Easy One nan plas ou mèt pran Jackito. Ou kite yon gwoup nèg pran plezi nan detwi yon pèp. PD pase nan rans sou pretèks ke y ap ede pèp. Bezwen konn kote w ye, èske sa yo fèt nan absans ou? Oubyen èske w mouri ki fè yo jwi menm nan prezans ou? Kòmsi m wè Satan pase w dèyè li pran devan w. Ki fè lòt la p ap redi ou k ap travay li rich avan w. Tout sa k ta dwe detwi, m wè se yo ki vin konstwi. Èske se ou oubyen Satan k te fè 12 janvye bò isi? Ou bay Satan pouvwa pou l met divizyon antre nou. Kounye a si n gon bout pen pou n pa ka manje l antre nou. Poukisa n kite ògèy fè n ap plede boule lekòl? Nou pito kraze brize olye nou tout kole zepòl. Pouki ou kite pouvwa nan men moun k ap sèvi dyab? Ou ret bèbè ou pa pale sanble ou mare kon krab. Pandan n ap mache avè w pran tan pou aji pou nou. Ou bay Satan pouvwa lè l vle pou fè maji pou nou. Papa, w a padone m si sa m sot di yo deranje w. M vle w panse avè n sou Ayiti fon voye je w. Pouki w fè lòt nasyon bèl ap viv ak cheve pann sou do yo? Pou fanm nan peyi m bèl zanmi fò l pede mete fo yo. W a padone m si m eksite w se paske m santi m toumante. Ou gen pouvwa kote m ye a pou yon tou fouye m tou antre. Antouka lè w ap vini ou pa bezwen pot kado pou mwen. Depi lè m fèt m ap mal vire ou tou kite twòp fado pou mwen. Lavi m tris, m bouke viv nan ret gade pou mwen. Kòmsi w bliye si w te di si m frape pou mwen ap ouvè. Ou fè bagay yo kontre sans nan plas lanvè ou met landwat. M ap viv kòmsi m te mouri paske m wè lavi m nan yon bra. Pou sa m wè la a, dlo ap sot nan je Desalin nan. Anverite si l te la, pa t ap gen masak Lasalin nan. Yeah, Snazzy, CCE. Yes, nou back, nou back avèk DJ The Don. Pa bliye videyo sa nou t ap gade la rele Travay Satan avèk Snazzy. Nou gen youn nan reprezantan atis la ki la, DJ The Don from CC ki soti nan label CC ki la. Konprann sa m di w la, k ap reprezante atis li. Konprann? So, Didi, poukisa se mizik sa? Poukisa mwen gade m wè n ap pale, misye ap pale a Bondye, ki, poukisa, kòman nou fè vin avè yon mizik konsa? Mizik la, se yon ide Snazzy epi tou avèk Close Circle, but Snazzy, ou konnen misye se yon nèg ki gen talan. Lè misye fin ekri tèks la, epi misye voye l pou mwen, m di, ah, sa ap mache. Paske w ap pale reyalite, w ap pale sa k ap viv. Sa moun ap viv an Ayiti, aletranje tou, ou konprann? On kesyon tout moun ta renmen poze Bondye, gen de chwa l fè, ou wè, on chwa ki move, but, ou konprann? So, pa rapò a mizik sa, pa rapò a mizik sa, kote Snazzy ap pale avèk Bondye, èske ou panse gon bagay ki pral chanje, èske Bondye pral reponn? Bondye gen dwa reponn nan yon sans, ou menm ou ka wè chanjman, ou gen dwa wè Ayiti vin pi miyò, ou konprann, tout sa k ap pase nan mond lan yon jan diminye, ou konprann, misye just pale a Bondye but. Yes, m panse sa vrèman dwòl, se pou la premyè fwa map gade yon bagay konsa kote yon moun kanpe ap pale avèk Bondye, konprann sa m di w la, sa vle di li wè tout sa kap pase devan l, konprann sa m di w la, so sa vrèman sa vrèman bay pwoblèm, ou konprann, pou w pale a Bondye konsa pwòp, misye pa pè? Ah, menm misye te di, lè w ap tande mizik la, kote misye di, li konnen Bondye pwisans, Bondye fò, on tou, li ka fouye on tou, misye tou antre, ou konprann? Bondye fò, misye mande Granmèt la padon tou, ou konprann? E pa lòd li te vin pase l, li just vin adrese Bondye nan on sans kote tout moun ta renmen di l, but misye oze l di l li menm. Se mizik sa, èske se premye entèvyou nou fè pou mizik sa? Yeah, se premye entèvyou man, nan DJ CK Radio, ou konprann? Ou konprann, se premye kote nou prezante mizik la e kay CK Radio. Ok, bon bagay, so nou apresye sa, nou vrèman apresye sa. DJ Don, dèske ou vin la nan CK Radio, nan DJ Kali Vibration la, pou vin fè moun yo viv mizik sa, videyo sa. Ok? Se yon plezi, ok? E m panse se yon trè bèl mizik, yon trè bèl videyo pa rapò avèk tout sa moun k ap pase an Ayiti, ou konprann, kote tout moun ap viktim de anpil pwoblèm, kidnapin, anpil ka prezante, ou konprann, kote vi moun pa anyen, ok? Tout moun ap vi moun ap san koule chak jou. Wi, wi. Epi tou, mizik la pa tankou yon mizik ki baze sou politik, li just yon mizik, sa k ap pase a, misye pase men l pran yo, but li still ap pale avèk Bondye, ou konprann? Ok, so m konnen ou menm e pa Snazzy ou ye, ou pa atis la, so gen de kesyon e atis la ta la, gen de kesyon w pap ka reponn. So, kilè w panse n ap ka jwenn Snazzy live nan radyo a? Ou ka jwenn Snazzy kinenpòt lè, kinenpòt kout fil, ou konprann, nou ka fè Snazzy available nan radyo a man. Si e pou CK Radio, nou la, nou toujou la pou CK Radio pou n sipòte l, pòt nou ouvè man. Yes. Ok, nou la, nou la pou videyo a e n ap big up tout moun nan, chak grenn moun nan ki la live. Pa bliye nou gen avèk nou Didi, Didi a from CCI. K ap prezante atis li Snazzy Travay Satan, Travay Satan. Byen ke nou pa gen atis la avèk nou, but gen reprezantan l la. Konprann? So, n ap fè n viv mizik la. Konprann sa m di w la? Di m kisa n panse de mizik la. Nou pral ba w mizik la ankò epi n ap retounen. Ok? Paske e pou sa nou la. Yeah. Pou mizik la. Alèz. Gloseko ENT. Travay Satan. Selpit Records. Danny the Chris on the track, on the track, on the track. Please God, w a padone m koz sa m vin fè a pa devwa m. Konnen w ka okipe, men m ta swete w vin tande vwa m, papa. Twòp diferans ant boujwa ak malerèz. Se vre w gen pisans, men gen de chwa w fè ki movèz. Lè w te di w t ap tounen, m te gentan konnen se poto. Ou fè n ap adore w pandan n pa wè w menm nan foto. Ou vin pwouve nou se lachte ki koz ou te mouri pou nou. Paske pou sa mwen m ap viv la kòmsi w pa t egziste pou nou. M vin la, m vin pou n pale, m pa vle w panse m vin ofanse w, Lord. Ou se papa m, m pa t ap janm ka vin pase w lòd. Pouki nan prezans ou gon pakèt bon nanm ki pèdi? Sa k te gen enpòtans ou pran yo, ou gen kè di. Nou bezwen opòtinite, poukisa w kite n mouri jèn? Nou pa janm jwenn repons malgre pou ou chak jou n fè jèn. Si m te ka rive nan syèl gen kèk kadav m t ap chanje. Twòp inosan pèdi men kilè sa ap chanje? Poukisa w pran langi chat ou chwazi kite mazora? Nou bezwen Divalye ou mèt pran Jovenel sou pouvwa. Nou bezwen G-Bobby yon lidè tankou Don Kato. Nou bezwen Easy One nan plas ou mèt pran Jackito. Ou kite yon gwoup nèg pran plezi nan detwi yon pèp. ede pase nan rans sou pretèks ke y ap ede pèp. Bezwen konn kote w ye, èske sa yo fèt nan absans ou? Oubyen èske w mouri ki fè yo jwi menm nan prezans ou? Kòmsi m wè Satan pase w dèyè, li pran devan w. Ki fè lòt la p ap redi ou k ap travay li rich avan w. Tout sa k ta dwe detwi, m wè se yo ki vin konstwi. Èske se ou oubyen Satan k te fè 12 janvye bò isi? Ou bay Satan pouvwa pou l met divizyon antre nou. Kounye a si n gon bout pen pou n pa ka manje l antre nou. Poukisa n kite ògèy fè n ap plede boule lekòl? Nou pito kraze brize olye nou tout kole zepòl. Pouki ou kite pouvwa nan men moun k ap sèvi dyab? Ou ret bèbè ou pa pale sanble ou mare kon krab. Pandan n ap mache avè w pran tan pou aji pou nou. Ou bay Satan pouvwa lè l vle pou fè maji pou nou. Papa, w a padone m si sa m sot di yo deranje w. M vle w panse avè n sou Ayiti fon voye je w. Pouki w fè lòt nasyon bèl ap viv ak cheve pann sou do yo? Pou fanm nan peyi m bèl zanmi fò l plede mete fo yo. W a padone m si m eksite w se paske m santi m toumante. Ou gen pouvwa kote m ye a pou yon tou fouye m tou antre. Antouka lè w ap vini ou pa bezwen pot kado pou mwen. Depi lè m fèt m ap mal vire ou tou kite twòp fado pou mwen. Lavi m tris, m bouke viv nan ret gade pou m wè. Kòmsi w bliye si w te di si m frape pou mwen ap ouvè. Ou fè bagay yo kontre sans nan plas lanvè ou met landwat. M ap viv kòmsi m te mouri paske m wè lavi m nan yon bra. Pou sa m wè la a, dlo ap sot nan je Desalin nan. An verite si l te la, pa t ap gen masak Lasalin nan. Yeah, Snazzy, CCE. Kòman, kisa k gen, kisa k pral gen? Èske n ap fè vi nou ap lage single, single oubyen kilè ap gen yon album? Pou moman la, n ap kontinye lage single pou jis nou pete plafon an. Ou konprann sa m di w? Ou pa ka lage yon album epi atis la poko gen yon fan base kote ou ka fè anpil, ou ka fè anpil, ou ka vann album lan. But w ap bezwen anpil fan base pou w ka fè yon album. But kounye a la n ap kontinye ba yo single. Kounye a la dezyèm nou poko konn kisa n ap lage but nou gen mizik, nou gen anpil mizik. Ou konprann? N ap fè chwa ki yonn n ap lage apre Travay Satan. But m gentan konnen Travay Satan pral bay atis la anpil vizibilite, anpil moun ap wè atis la, yon lòt level ap fèt nan Travay Satan, nan pwojè sa nou lage a. So, nou konnen nou la, atis la gen, atis sa gen anpil talan nan travay. So, kòman sa ye o nivo de pwomosyon? Pwomosyon, men, nou gen sa, nou gen kontwòl pwomosyon, men. Nou gen kontwòl pwomosyon, nou gen tout medya yo nan men nou. Epi tou, nou gen tout radyo, nou gen tout televizyon yo nan men nou. Konprann? Pwomosyon ap byen mache la, men. Yes, so, kisa n ap fè? N ap target Ayisyen sèlman? Kòman, kòm m konnen label sa la nan USA, e nou konnen Snazzy Ayiti, kòman sa fè posib pou nou arive get together, pou nou fè tout bagay, videyo, everything, music, konprann sa m di w la? So, gade nou, gade nou wè tout bagay ap fèt kòmsi tout team lan te la ansanm. Ou konnen, men, depi w gen yon moun ki ka pran kontwòl pou l jere tout bagay, ou ka fè l konfyans, ou konprann? On moun, ou gen yon team dèyè a nan Ayiti k ap fè bagay yo fèt avèk misye, ki ka kontwole videyo, tout bagay sa yo. Epi tou, depi gen lajan, nou pa ka bloke. Ou konprann? Lajan kontwole tout bagay, men. Yeah. So, sa vle di gen lajan? Gen lajan, men. So, èske nou menm nou la kòm on label, nou di nou fokis nou Snazzy, gen lòt atis ki la. So, jiskilè n ap gen yon lòt atis ankò? Aprè, nou konnen Snazzy gen videyo ki fèk tonbe la. Èske li posib pou plizyè atis pwomote yo ansanm or n ap pouse Snazzy nèt? I mean, right now, nou gen Snazzy avèk lòt rapè ameriken kounye a ki pran yon ti break nan mizik la, but rèv nou, man, rèv mwen se pou m gon lòt atis ameriken, yon jenn ti atis, kote m ka pouse, kote m ka fè l vin tounen yon number one record nan Amerika, man, ou konprann? Yes. I know you a number one label when it come to, like, America, you know what I'm saying? Pou fè mizik, pou bagay. M konnen w gen kontwòl tout bagay nèt. Ou konprann sa m di w la? I was shocked when I see you going back to Haiti and grab Snazzy. I mean, Ayiti, Ayiti e la m fèt, ou konprann? M grandi Amerika, but e la m fèt, e la tout nanm mwen ye, man. Li bon lè w ka tounen back pou al ede yon lòt jèn. ou pa menm konnen, ou ka ba l yon lòt direksyon nan lavi a, menn, ou konprann. Chak lè w ede yon jèn an Ayiti, se peyi a k ap avanse. Yeah, m panse l vrèman enpòtan, ou konprann sa m di w la, so, se yon gwo travay k ap fèt, ou konprann. Gwo travay. Sa vle di, ti jèn nan li menm, li gen talan, li pa konn kòman pou l te eksplwate l, epi l jwenn yon label ki pran l, ki anbrase l. So, w ap fè yon gwo travay, man. Kontinye fè travay la. E m konnen label sa li menm li toujou la, l ap chèche talan, l ap chèche atis. L ap chèche talan. Nou toujou ap chèche talan, ou konprann. But, pou nou pran w, fò w gentan gen fan base ou, fò w gentan gen yon majorite moun k ap gade w. Ou konprann, nou ka devlope w, ou konprann. Yeah. Nou pa, Close Circle pa bezwen siyen w, Close Circle ka devlope w, Close Circle ka ba w direksyon, but l ap koute w yon lajan pou n ba w direksyon sa, ou konprann. Nou ka fè w, nou ka ba w tout platfòm n ap itilize yo pou kinenpòt jèn atis, but nou, trè byento n ap pral fè pakaj la, nou pral fè tout bagay pou kijan nou ka ede lòt atis, ou konprann, menm si l pa siyen anba label la. So sa vle di n ap disponib. N ap disponib pou tout moun. Pòt nou ouvè pou tout moun. So sa vle di moun ki pa gen direksyon k ap fè mizik, ki nan antre nan mizik la, nan HMI la, ki pa konn kote pou yo fè, ki pa konn ni pou yo fè agoch, ni pou yo fè adwat, so nou la la pou nou dirije yo yon kote ki yo ka fè siksè. Alèz. Yeah, that's good. Yes, sir. Travay 7 an, travay 7 an. M panse travay 7 an se yon trè bèl videyo. E anpil feedback. M te pale avè w, ou di m ou jwenn anpil feedback de mizik videyo sa. Yo ka wè pou kont yo, yo ka wè pou kont yo si y al nan YouTube, y ap wè kòmantè yo, yo ka wè tout bagay, anpil bagay pozitif, man. Yes. So, kòman mizik sa ye? Èske se yon mizik nou just fè konsa nou lage pou tout moun jwenn pou free? Oubyen kòman sa ye? Mizik la, I mean, nou gentan konnen moun ap pran l pou free, but mizik la available nan iTunes, everywhere, Apple Music, Google Play, everywhere. Ou konprann, nou, moun yo ap jwenn mizik la tout kote, ou konprann, ou ka sipòte l, ou ka achte l pou 1 dola. Si w renmen mizik la, si w al nan iTunes kounya, ou ka depanse dola, l ap ret nan telefòn ou pou lavi. Yes. Epi yon bèl mesaj, ou konprann? Yeah, e pou videyo a, ki kote videyo a ap jwe la kounya la, nan moman sa? Videyo a ap jwe nan Radio Caraïbes, Vision 2000, Radio Scoop. Yeah. Lòt 3, 4 chèn, m pa raple m de yo, but mizik la ap fè anpil pakou nan Pòtoprens. Mizik la ap jwe Okay, Makaya TV. Anpil kote, man. Yes. Pa gen moun ki ka nan vil Pòtoprens pou di w pa konn Snazzy, konnen w avèk. Yeah, li di, nou pale chak jou, nou pale chak jou de atis la, de mizik, de biznis, paske ou konnen DJ Kadi se fè pati nan CCI tou. Yes. Ou konprann sa m di w la? So, o nivo de pwomosyon, nou konnen like pwomosyon, entèvyou, m konnen gen anpil set up ki gentan line up pou atis la, ou konprann sa m di w la? Nou pa konn kilè sa ap kòmanse, but ou konprann sa m di w la, moun yo pral wè, nou pral wè Snazzy. Ou konprann? So, yo pral wè Snazzy. Wi, tout moun pral wè Snazzy pou moman. 2 mwa sa la nou gen nan pla men nou. Ou konprann? Pandan Ayiti cho a, n ap bat fè a. Ok. So, konbyen tan w gen avèk atis la la, depi w siyen? 1 an m gen avèk atis la. 1 an. Yeah. Ou satisfè de 1 an sa, de travay li fè? 1 an, nou fè anpil pwojè. La, n ap kouri sou 2 pwojè. Nou lage, nou te lage yon mizik, I Miss My Mother. E fèt, nou te lage l pou fèt manman an Ayiti. Yeah. Mizik sa bèl anpil, mizik sa fè anpil pakou. Misye pase nan Guy Wewe avèk mizik sa, li te fè yon bèl entèvyou. Bèl bagay. Yes, m konnen nou la, lan label la la, l ap travay pou siksè avèk Snazzy. Li ta renmen fè Snazzy pete plafon Ayiti. Ou konprann sa m di w la, tout kote. So, nan konbyen tan ou panse yon bagay konsa ka fèt? M konnen travay la anpil, nou la n ap travay di, tout sa et tout. Brother, m ap di w, pou fè siksè nan lavi a, man, pa gen anyen ki fèt overnight. Fò lite, fò travay di. Siksè a gen dwa vini apre 1 an, apre 2 zan, ou konprann, sa depan jan w travay. Jan w vle siksè a fèt, ou konprann. Tankou nou menm la, n ap kontinye travay, n ap fè wout, ou konprann, tout sa nou fè, nou fè yon kalkil, tout moun, anvan n lage yon bagay, nou fè kalkil la anvan, pa gen tèt cho. Yes. Ou konprann? Yes, m panse lebèl sa ap fè yon gwo travay, l ap fè yon gwo travay o nivo de Ayiti, de medya yo. Nou bay moun travay tou, paske nou gen anpil medya k ap travay pou nou tou. Oh yeah, m gen anpil moun k ap travay pou mwen, m pa kite non m dèyè. Depi w ap travay pou Close Circle, w ap touche. Ou konprann? Nou toujou, nou pa kite non nou dèyè. Nou toujou peye tout moun ki travay pou nou, ou konprann? Dekwa pou moun pa site non nou, kite non nou dèyè, men nou toujou fè travay yo. Yes. Nou pral tande mizik la ankò, Didi, epi n ap retounen. Paske nou la, se pou mizik la, videyo sa ki fèk lage. Kilè videyo sa te lage menm? Videyo a lage jodi a, premye mas, right? Premye mas. Yeah, videyo a lage jodi a. Oh, ok, videyo a lage jodi a. E m ap gade gen kèlke medya ki lage l tou. E pa sèlman ou menm. Wi, gen lòt moun ki lage l, epi tou n ap fè anpil kontak kote lòt medya ap lage l, kote moun ki gen pil subscriber. Dekwa pou atis la ka wè, pou moun ka wè l. Ou konprann, ou pa chita ou fè yon mizik, e sèl nan salon lakay ou w ap gade l, man. Gen anpil atis m konnen ki fè sa, men nèg yo fè mizik la, but yo pè depanse pou pwomosyon. Ou konprann? Pito depanse 10 pousan nan videyo a, 90 pousan ale nan pwomosyon, man. E konsa w pral pase. Ou konprann? O nivo de videyo a, m wè nou toujou gen bèl videyo, bèl imaj, bèl bagay. Nou gen yon, nou travay a plizyè videografè oubyen kòman sa? I mean, nou pa, nou travay a plizyè moun pou n ka gen diferan flavor. Ou konprann? Ou pa ka rete w ap fè yon sèl bagay, menm bagay la. Ou konprann? Lòt project nou n ap fè, n ap depanse, n ap gen yon pi gwo budget. Yon pi gwo bidjè pou n depanse dèyè yon videyo, ou konprann? Tout tan n ap travay, plis travay n ap fè, n ap toujou gen yon pi gwo bidjè. Pi gwo bidjè. Ou konprann? Yes. Sa vle di, m wè, antanke CEO nan Close Circle, ou menm ou trè strict when it come to work, depi travay la poko bon, ou pap janm lage l. Fò travay la fèt jan l dwe fèt, ou konprann sa m di w la, avan pou lage l. Alèz, pwoblèm mwen, m gen anpil nan, avèk anpil nèg nan Close Circle. M toujou di yo depi travay la pa bon, l pa bon. Pito n ka fè kritik la antre nou, tan n al pran kritik la deyò, paske lòt moun deyò yo menm, yo pa gen fren. Y ap just lage. Y ap just lage l konsa. Ou konprann? Kote w pa pral di yo pa ka lage l konsa, but y ap lage l. Yeah, m swete w siksè avèk atis la. So, jiska mentnan n ap gade nou wè atis la ap byen fè l, l ap byen travay. 1 an, m panse nou fè anpil pou 1 an sa. Oh yeah, I mean. Nan 1 an, konbyen mizik nou genyen, konbyen videyo? Yeah, kòm m di w deja, nou fè 2 videyo nan 1 an. Ou konprann? But 2 videyo sa yo, bon, bon videyo ki lage nan bèl moman, epi avèk kalkil menm. Nou te ka fè plis videyo, but e pa sa n ap chèche. Nou, tan pou nou fè yon pa ki fè fo pa, nou pito fè yon pa, nou kalkile l pou nou pa tonbe nan tou menm. Se sa. Yes. Nou pral fè moun yo viv mizik la, viv mizik la. Pou moun ki poko janm gen chans ki pou yo viv li. Paske m ap gade, sa enpresyone m Didi. M ap gade nan YouTube, gen anpil moun, anpil lòt medya k ap lage l. Gen medya ki kite a 4000 view, m pa konnen si gen plis toujou, but m panse mizik sa ap fè chemen l. Travay Satan, se yon mizik estrawòdinè kote yon moun, kote Snazzy ap pale avèk Bondye, ou konprann sa m di w la. Lè n ap gade l ap wè tout sa k ap pase nan peyi a, kòman sa koule, kòman moun ap pèdi vi yo, vi moun pa anyen. Konprann, m panse mizik sa gen plas li la nan moman sa. Wi, kòm m di w, mizik la pa mizik politik, but mizik la touche tout moun k ap viv an Ayiti, tout moun k ap viv nan lemond lan. Ou konprann, mizik la frape w, ou pa ka di m mizik sa pa rive sou w. Konnen w pa yon èt imen. Yes, travay Satan. Èske se vre travay Satan? Travay Satan. Trè pwochènman n ap gen pou nou gen Snazzy la nan kay la avèk nou. Nou gen Didi, the CEO of CCE, ki la live nan CK Radio Tampa, Florida. Non mwen se DJ Caddy Mix. Ok. Once again, thank you, thank you. Pa bliye di ki kote n ap fè live la. Nou live depi Tampa, Florida. Ok. Nou pral fè w viv videyo a. Nou la until 10. Ok. Nou pral fè w viv videyo a ankò. Travay Satan, Snazzy, trè bèl videyo. Trè pwochènman nou panse n ap gen atis la la, n ap ka pale avè l plis, paske se mizik li, n ap ka gen plis kesyon pou li. Konprann, de mizik sa, Travay Satan. Kisa n panse nou menm nou ka al tande mizik la tou, gade l, byen tande l, di Kisa n panse de li menm? Nou ka kòmante, mizik la deja la live, mizik la deja nan lage nan Facebook. Li lage nan YouTube.